premye djòb ou Ozetazini? Premye djòb mwen Ozetazini, m. Se pa PDG Konpa Festival? Non, non, quelle idée? Lè m antre isi, e, bon, m se yon nèg ki te rantre avèk yon minimòm anglè, fò m ka di se te yon benediksyon. Pandan m al lekòl la, mwen te travay nan yon klèb sou Biscayne Boulevard ki rele Imperial Club. Se te yon retirement club avèk yon pakèt jwif ki te ladan. Epi moun sa yo te vin menntò mwen. M pral di w tou, se sèl kote m janm travay Etazini. M fè 3 zan travay la, m gen 34 an isi. Aprè 3 zan, mwen pou kò m, mwen antreprenè, m pa janm travay a moun ankò. Se yon blessing, se yon gras de Dye. Men moun sa yo te sitèlman menntò m, paske se yon ekip ansyen retrete, nèg ki te nan mizik, ansyen jij. Jiskaprezan m kwè bilding sa la, li nan rantre William Islands lan, rele Imperial Club. Sèl kote m janm travay nan vi m. M fè 3 zan travay la. Lè w di eksperyans, yo ba w fòmasyon tou, men ki jan de fòmasyon ki pral vin ede w vin yon antreprenè? Kisa w aprann nan men yo? Monchè, m panse antreprenarya pa m lan, m panse se depi m ne m konsa. E gen nèg ki pral di w depi m timoun yo te toujou wè sa de mwen. E m se yon nèg, se yon great host, m toujou gon ide, m te toujou yon nèg ki toujou patisipe nan tout aktivite. M te prezidan klèb lekòl mwen, m te kapitèn ekip foutbòl mwen. So, m toujou yon nèg k ap pran responsablite depi m piti. So, m panse se yon don, se yon kado. M sonje premye biznis mwen te konn, mwen te fè pandan m lekòl ann Ayiti, se voye achte zonyon Etazini pou m revann avèk makèt nan Pòtoprens. M ap di w alepòk potko gen big sa. Se te Lali sipèmakèt, se te epòk makèt sa yo ki te genyen nan tout kafou. Epi m gen yon gwoup zanmi mwen, nou mete yo nan yon pikòp, lè vandredi n ap depoze zonyon nan tout kote, paske tout zanmi m kounye a, e mwen k pral gen kòb vandredi swa pou m mennen tout nèg sòti. Men tout nèg travay. It was fun. Bon, sa vle di ke depi an Ayiti m kòmanse. Alò, se ke an Ayiti, ki kote orijinalman n soti? Èske ou fèt Pòtoprens? Non, non, m soti Lapwent, Pòdepè. E m fè de primè jiska twazyèm, apre m antre Pòtoprens, segonn, reto, filo, apre filo m antre isi. Kisa w sonje de Pòdepè? Pale nou de manman w, de papa w, de anviwònman an. Paske sa w pral fè Pòtoprens lan, se pa Pòtoprens ke w pral aprann li. Gon bagay ki plante nan ou depi lè w ap sot lakay ou. Alò se ke, ki moun ki gen plis enfliyans sou ou nan fason ke Rodney Noël, ke nou konnen an ye? Monchè, m gon matant mwen ki ne antreprenè, ki ne antreprenè, epi m te toujou anba bwa l. Sou tout sa l ap fè, chak pa l ap fè, li toujou kenbe m anba l. Se li menm k ap train mwen depi m timoun, li te vin sitèlman close avè m, epi m ap gade l. Se pa yon moun ki te gen yon edikasyon ekstwòdinè, men se moun ki te vin rive yon epòk k ap konte milyon dola biznis. Ok, so, depi lè sa, mwen ap aprann biznis. E kòman matant ou an rele, paske fòk nou valorize l nan mitan Oh wi, se te Solange Mondestin, li mouri sa gen 2 zan de sela, se moun ki te kenbe m anba bwa l. Pitit Solange Mondestin ap tande sa, se ke Rodney Noël gen manman nou rekonesans, se li menm ki ka pèmèt ke l rive moun ke li ye jodi a. Yeah, trè fò. Madanm sa te kenbe m anba bwa l chak kote l vire. Se te pitit pa l. So, epi monchè, li te vin ouvri yon otèl pou nou Pòtoprens pandan nou rantre lekòl Pòtoprens, e yon lòt mononk mwen t ap dirije ki rele Paradis Hotel anfas Jòj Sika. Lè m ap fè segonn, m te vin nan management, m te vin nan management familial, m ap jere, e reto filo, m ap jere otèl, m te toujou konn se lòm nan fanmi an k ap jere tout bagay prèske. Paske m te toujou, m se yon nèg ki toujou renmen involve. E menm zanmi m yo, menm tout zanmi m te genyen yo, papa yo te plis zanmi m ke zanmi nèg yo. Paske m toujou, Moun ki nan jenerasyon w pa zanmi w. E paske m toujou gen espri granmoun, m toujou ap, m toujou ap poze de kesyon, toujou ap poze, m bezwen konnen. M se yon nèg, se te yon junkie politik mwen te ye. M toujou ap poze kesyon, nèg yo, papa yo minis, se mwen k ap poze kesyon politik, se mwen k ap poze bagay. M p ap janm bliye sa. Te gon bon zanmi m, ou te konn misye, Gaba Petit Frè. Bon zanmi Frantz, Frantz tou, epi Serge di m, Depi w pral nan politik, pou jan m renmen politik. Serge yo travay, epi fò m al pik brenn misye kanmenm. M chita bò kote misye, misye te renmen m anpil tou. Epi m chita anba mèt Serge, n ap poze kesyon, n ap pale. Misye toujou, misye gon amou pèsonèl, tout nèg sou katye a, men misye, mwen a misye nou gen yon relasyon, paske m toujou ap poze misye kesyon, kòmsi se pa kesyon timoun ap poze. So m te toujou konsa tou, depi m leve m toujou avèk nèg ki pi gran, gran kouzen, m toujou ap poze kesyon kle. E se sa fè kòmsi, menm pitit mwen dènyèman, sa gen 12 an, l di m, Daddy, I don't understand. All your friends are top. Top, you know, top lawyer, top, yeah, seriously. He said, top lawyers, top this, top that. I said, yeah, that's the environment that I was with. So that's what I'm passing to you, you know? So, se konsa, paske mwen di w sensèman, anpil dè fwa moun yo wè w, yo pa konnen kote w soti, pase w. Mwen m pa nèg ki pral kache pase m, paske pase m se yon istwa li ye. Ou konprann, Mak, mwen di w m fè 3 zan, e lè m antre nan klèb la, m te boss boy, de boss boy, mwen monte sèvè, de sèvè, m monte sipèvizè. Epi, m sanble kòb mwen, premye biznis mwen fè, se yon gran kouzen m ki te rele Ti Louko, yo te rele misye Ti Louko Mercedes, se misye ki te pwomotè New Look an Ayiti. Ti Louko, m te konn toujou ap vire a misye, paske nou trè, nou menm fanmi nou, nou trè etwat. Misye te konn toujou nan bagay machin. Epi, m achte 2 machin m voye vann an Ayiti avèk misye. Machin, lè sa nou te gen yon bagay, yon dilè nou te konn achte machin sou 27èm avenue, te rele Edwin Auto Sales. M lekòl Miami Dade. Nan kwen 130, non, non, 135, te rele Edwin Auto Sales. M sot lekòl Miami Dade, m toujou, m te menm dilè sa, m te vin byen a nèg la. Kote m peye machin yo? M konn bay 200 dola sou machin yo, m ap peye yo. Chak fwa m touche ti chèk 4 dola 25 lan, m ale m pase ba.